Bonswa, bonswa, sa k ap fèt mes chouchous loulous. Jodi a m pote yon ti vlog pou nou. Vlog lan se paske jou a m gen lib, m pa al travay. Kounye a m di sa m panse ke si m fè yon ti vlog pou fanatik mwen yo, byen ke m pa janm monte sou chanèl mwen an. Nou ka wè, nou pral wè wi jan tèt mwen la, se pa menm jou a ke jou m fè videyo a, se pa menm jou sa m fè intro a. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, zanmi pa m yo, se Sherley, zanmi pa nou, Sherley Chencho, nou konnen deja. Lè nou fin gade ti videyo sa, pa bliye abòne, like, epi ann al down town ansanm avè m. M pral regle yon bagay telefòn. Sa n panse? Paske m gen plizyè jou la ap rele rele pou telefòn mwen. Ann al avè m. Sa n panse? Bon, dja ann ale timoun, m pral monte machin nan. Ok mes amours, jan m te di nou an, nou ka wè kounye a mwen nan machin pou m ale downtown nan. E kounye a la nou ka wè m ap boule wout. Mes amours, mwen downtown. M downtown. Downtown, mes amours. Mwen downtown. Nou kapab wè sa. Nou kapab wè sa, m downtown, timoun mwen, nou wè. Mezanmi, m pa vle yo ale kite m nan. Timoun! Nou konnen se sou telefòn mwen m ap filme. M vin gade, m vin chache pat. M vin chache yon pat m sèvi ansanm avè l. Mwen poko ka wè pat la. M poko ka wè pat la, m pa konnen. N ap kontinye chache ansanm avè m dja. Kòlgat. Plis kòlgat, gen plis kòlgat la, pandansetan mwen m alèji avèk kòlgat. Gen plis kòlgat. Bon, m pa jwenn pat la timoun, se byen domaj, m ap retounen. Ok. 354 pesos. Kon m pa ta tou achte yon fon de ten la. Ay konyo. Bon, se pou sa, paske se downtown li rele ak fè l vann chè konsa. M ap retounen, retounen. Timoun, yon ti fon de ten vann 300, 300, an di 350, 355 goud. Sa nou wè n ap gade la, 355 goud. Pou ki rezon? N ap di sa, e pa sèl Ayiti, tande moun yo renmen la medyokrite, kòmsi lè bagay yo monte. M ap tounen bak. Nou ka wè mach la. Mach sa pitit lè pou m monte l se yon mizè, timoun mwen yo, se yon mizè. Se yon mizè pou m monte mach sa. M pa konnen. Ok. Nou prale paske. Kounye a la wè nou wè. M ap soti. M ap soti nan bèy la. M ap soti nan bèy. M pral lave men m. Si nou ka wè sa. M ap lave men m. Ok. M ap soti. Nou ka wè. Bèl ti bagay, men yo chè. Yo chè, yo chè anpil, anpil. M pa konnen, m pral rele la, m pral mande, m pral mande, m pral mande. M pral mande konbyen kòb yo vann. Pero eso es mitad, mitad. Eso es una, sí, acero inoxidable. Mira, saludos. ¿A cómo está, por favor? 1500. 1500. Ese es plátano. Ok, está bueno. ¿Y eso? A cuatro y medio. Katr e medio, no? Gade byen pou nou wè timoun yo vrèman bèl. Nou wè? Ok, m pral fin chanje kòb mwen an. Ok mes amours, kounye a nou kapab wè papye a nan men m, sa m t al regle an m fin regle l. Kounye a m ap sòti, m ap sòti, m te bay yon moun filme m. M te bay yon moun filme m, kounye a la m ap sòti. Epi m ap gade, m ap gade moun, m ap fè ti enteresan, m ap filme kèk ti kote anndan pou nou, m ap danse, m ap fè kèk ti enteresan, ou konnen. Se konsa m defoule lè m p ap fè anyen, m defoule kò m lè m p ap regle anyen, ou konprann. Jiska prezan la, m anndan downtown toujou. M kapab, m ap fè nou viv kèk bagay toujou jiska prezan. M kanpe, e m ap gade bèl, bèl bagay, anndan sa gen anpil, anpil bèl bagay. Ok, timoun mwen yo, gade, jiska prezan m prale, papye m nan men m, koz, paske mwen te oblije ale, m pa t gen lechwa pou m ta regle sa, sa m te gen pou m regle a. La kounye a nou ka move, m ap pale de moto sa yo. M ap pale de moto yo, m ap pale de tout bagay ki anndan, ou konnen. Lè w pa gen anyen pou fè, m ap pale de moto, m fè yo filme moto yo, kòmsi m ap di jan moto sa yo chè, e pou w ka achte yon, prèske yon machin, bagay, epi n ap pale kijan yo yon ti jan, e, kòman m te ka di, ou pa mal pou fè aksidan. La kounye a, mwen sou lakou an, mwen rive, m ap ri yon Dominiken k ap di, non, no se puede grabar, yo pa vle moun anrejistre la, epi mwen menm m ap ri. La kounye a, timoun, mwen rive nan machin nan pou m al monte. Jiska prezan, m ap ri, kè m kontan. Kè m kontan, timoun, m ap ri san rete. Kounye a la nou ka wè mwen nan machin nan. Dja se te yon. Ok, mes amours, se la m ap mete fen avèk videyo a. M swete ke nou pataje l e nou te renmen ti vlog lan. Pa bliye abòne ak chanèl lan. Epi pataje l, kite yon kòmantè si nou ta vle mwen pote lòt bagay pou nou. E mwen anvi fè yon maten nan lavi m, pa konnen, oubyen yon jounen nan lavi m kèlkonk. Si nou ta renmen l tou, nou bezwen, nou ta renmen konnen kijan m ye lè m pa sòti, lè m pa al travay, lè m pa regle. Kite di m li nan yon kòmantè oubyen poze m kesyon nou vle, whatever vlog nou vle, oubyen si nou vle prank tou. Nou mèt kite l nan yon kòmantè. Je t'aime mes amours. Bye.